Kounye a aktyèlman la, nou fin pran kanal la, n ap fè l, nou gon grenn bagay pou n fè. Nou p ap gen kamera siveyans, nou pa gen dwòn, sa k ka itil nou se sèl lougawou yo pou veye kanal la. Se met lougawou yo la anlè. Se pou prezidan minis Ariel Henry, se pou l vote yon lwa kounye a la pou di lougawou lib pou vole. Wi, wi, wi. Lougawou ka vole tout jounen. Avèti Wanament la pa gen afè lougawou ap vole lannwit. Se gwo jounen la epi w ap pase nou tap, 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 tap. Sou tout fwontyè a nèt w ap siyone pou wè sa k ap pase. Epi chak dominiken w jwenn, manje l. Ba yo gwo pye. Konprann mwen? Depi dominiken an wè w la, m konnen lougawou isi yo fò. Yo konn pase sou do kay ou la, menm tòl la yo kraze. Moun k abite nan kay tòl yo, nou konn sa sa ye. Lè y ap mache sou do nan kay ou, depi w gon timoun ki fèt la, yo pran timoun nan yo souse san l. Al bwè san ti dominiken. Ou ka ansent la, yo detounen ti lougawou, yo detounen timoun nan vant ou. Al detounen timoun nan vant dominiken. Yo nwi nou twòp. Kounye a n ap ba yo sa yo merite. Yo pa pè nou, yo fè n sa yo vle, kon nèg la fèmen fwontyè l, li pa kite avyon vole. Aktyèlman, nou p ap moute avyon dominiken. M konnen lougawou pa ka pote anpil moun, men w ka pote l pa grenn. Mete n sou do la, krip, n al pran fwontyè. Wi, si prezidan an vote lwa a la pou di lougawou a ka vole lajounen, lougawou ap annik mete w sou do la epi li plop. Li p ap ka fè tout wout la. Li mete w Okap, sa k Okap la pran w, mete w sou fwontyè a, sa k sou fwontyè a pran w, li mete w, wi, epi li fè transbòde, lougawou a ka fè transbòde. An? M te prezidan la mwen menm, m te chèf deta, m pa t ap mete lougawou legal? M t ap bay lougawou lisans pou vole. Sa k gen isi? Kote isi yo?